Gade kisa MACD ap viv. Poutèt li monte l di yon bagay, sa w tande a tout masisi leve nan kò l. M pa nan pale ansanm avèk yo paske yo di betiz twòp, yo pa respekte moun. Mwen di sa se Ayisyen ki mete yo sou moun nan eta yo maledve a. Al aprann fòme tèt nou pou n sispann ba moun nan pwoblèm nan sosyete a. Mari m gon mòd li di m ap flanke l on sèks. Pase pou m ap di l rele l il oubyen èl la m pa fout nan koze konsa. Eske sa te dwe rive la? But masisi ka di tout sa yo vle ansanm a bouch yo. Se yo k fè tout dega nan sosyete a. Se yo k poste videyo moun. Se yo k di plis betiz. Yo ka di sa yo vle but yo sansib. Yo sansib anpil. Yo pa gen respè pou moun, yo bezwen moun respekte yo. Mwen men sa k fè, m pa melanje nan bagay yo. M pa melanje nan bagay konsa. Paske se yon mond, se yon sosyete, se voksal nou renmen. Moun ki jwenn, moun ki pi sòt la, moun ki pi enbesil la, moun k ap fè plis tenten an, se li menm sosyete pa m nan mete an valè. 10 000 moun, 15 000 moun gen dwa kanpe flat. Nou tout nou sonje remèt mwen sa, remèt mwen sa. Ou pa wè kisa l vle di, ou pa wè tèt ou pa wè ke, konbyen mil moun kanpe. Fanm ki gen bouch ki pi sirèt la, moun ki pap regle anyen nan sosyete a, moun ki pa ka pale a, se li gen plis enfliyans. Nou mete yo sou moun, nou valorize yo, se nou k fè yo sa yo ye a. Yo se atis, depi yo rive yon kote, ou men entèl, ban m al fè foto avèk entèl. M gen moun nan kò kwen kay mwen ki di, wi ban m al pale a entèl. Ou mete belo kanpe, ou mete yon masisi kanpe jodi a, masisi a gen plis enpòtans. Malgre l ap rantre nan manman moun, li pa gen respè pou anyen, se kominote a. Men nou fè chwa nou, nou granmoun, mwen di nou sa, m pa rantre nan lòbèy sa, l pa gade m. But! Nou pap vin manke m dega la. La e pou mwen l ye, gen yon liy, gen respè, gen jan m vle l ye, m pa gen oryantasyon seksyèl bò kot ni lezibyèn ni ge e nou dwe respekte sa. Zafè nou pa gade m, zafè m pa dwe gade nou tou. Ou pap monte anba live mwen pou vin joure m, paske w te vin koze ansanm avè m antanke fanm mwen pa t dakò. Respekte sa. Si w fè sa, san m pa di w betiz, m ap montre w defwa de konbyen l fè. M ap di w rezon k fè m p ap janm ka yon madivin. Ou menm ou ka sa, biznis pa w m p ap janm ka sa. M twouve l s on bagay sal. M twouve l s on bagay moun ki pa gen tèt. Paske otomatikman ou vin s on madivin, ou chwazi pou w gason, ou kòmanse transfòme kò w, ou kòmanse al nan gym, ou kòmanse vle gen pektowo. Mwen menm mwen bezwen, m pa bezwen pwodui ki fèt a pwodui chimik. M bezwen l orijinal. E konsa m vle l. M pa bezwen pou ap fè sanblan pou gason. Mwen vle bon jan gason. Mari m bèl gason, mari m s on bout gason, mari m gon mari m That's what I want. M pa vle okenn bagay ap achte nan Amazon k ap di oh men longè l bagay ki pral pete angrenay mwen. No, I don't need that. M pa bezwen l. Pa vin fè foto, voye foto bagay ban mwen please medam. Pa voye l ban mwen m pa atire pa li menm.